mande pou chak fanatik nou yo k ap gade nou, ki apresye travay la, e espesyalman ki apresye Evanjelis Nestor, k ap devwale sekrè kache yo. N ap mande nou pou nou konpati videyo a, pou nou abòne pou nou, nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa, kote nan lè sa, m pa konnen nan ki lè w ap gade videyo a, si se nan maten, si se nan aswè, sa depan de lè ke w ap gade l la. M ta swete pou Sentespri sezi w pandan w ap gade videyo a pou w kapab beni, e pandan w ap beni an tou pou w kapab konpati videyo a pou nou. Se konsa nou adrese w nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Gran Dye Toupwisan, nou beni non w nan lè sa a, nou egzalte non w, Pè de glwa, pou sa w ye, pou sa w ap toujou ye, Senyè, pou si bèl nwit ke w te pèmèt nou pase, Senyè, men nou leve maten an ba ou, Dye Toupwisan. Nou konnen nou pa bon ni nou pa diy, n ap mande w tanpri, menm jan a woze ki t ap tonbe diran nwit lan, n ap mande w se konsa, pandan jounen an pral kòmanse, se pou awoze chak grenn moun sila yo pa ka travay nan fen ane a, e ki anchene anba pouvwa dyab, n ap mande w tanpri, Se pou fè yo gras, Senyè, se pou libere yo, Senyè, paske san w te vèse pou nou, Senyè, pou nou te kapab jwenn lavi, pou nou pa esklav dyab ankò. Nan minit sa, Papa, n ap mande w, nou konnen fen ane sa, s on fen ane de konba, s on fen ane ki fwajil, ki tèrib, men n ap mande w, pa pouvwa Sentespri w, se pou desann devan bawon, pou rache tout rad advèsè a te mete sou nou pitit ou yo, pou dekloure tout klou, Senyè, n ap mande w kèlkeswa vye fòs ki kenbe nou nan fen ane sa, se pou nou lib, Senyè. O non de Jezi de Nazarèt, nou brize tout vye fòs dyab, paske nou pa esklav baka, nou pa esklav dyab rasyal. Se pou pwisans ou manifeste nan nou menm, Senyè. Tanpri fè sa pou nou. Kèlkeswa fòs ki enpeche nou avanse, ki enpeche nou reyisi. Nan fen ane a, n ap mande w tanpri, Papa n damou, Papa n cheri, se pou libète w fèt kounye a menm, dans le nom tout puissant de Jésus, se pou advèsè a resevwa. O non de Jezi, se pou nou lib, Senyè. Nou pa adrese w paske nou bon, nou diy, non, Senyè, men pliske san w te vèse, fòk nou lib, paske nou pa esklav dyab. Konsa n adrese w, Pè. Dans le nom tout puissant de Jésus, m konnen fen ane a, w ap fè nou reyisi, Senyè. O non de Jezi, w ap fè tout vye fòs ki te kenbe nou yo, w ap fè nou lib, Senyè, dans le nom tout puissant de Jésus. Nou pa adrese w otanke moun ki bon, ki diy, men nou adrese w se paske n konnen w gen pouvwa, ou gen otorite pou w antre ni devan bawon, ni nan simityè, kèlkeswa nan kafou ki ap lonmen non nou, Senyè, n ap mande w tanpri, se pou aksyon fèt, se pou pwisans ou eklate, kèlkeswa nan kafou 3, nan kafou 4, Senyè, y ap site non nou avèk tchatcha. Nou konnen n pa gen ti chèz ba pou nou chita, men pliske pouvwa w, grandè w la, ou odesi de tout Bondye yo, ou kapab, Senyè, nou konnen ou mache sou lanmè a pye chèch. N ap mande w tanpri kounye a menm, se pou brize tout vye fòs, se pou nou reyisi nan fen ane a. Konsa nou adrese nou, n ap mande nou tanpri abòne avèk chanèl lan. E nou konnen n ap toujou pote videyo pou nou. Nou menm tou ede nou priye pou nou kapab pote priyè plis toujou, paske Dye pa gen anyen l pa kapab fè. Se la nou rete ansanm avèk nou, ke gras Bondye kouvri nou. Amèn.